Ayiti, mèsi avèk chak grenn zanmi ki pral gade videyo sa, pataje l avèk lòt pou kapab pran gras. M ap di nou priyè ki pral fèt la, li ap fèt espesyalman pou tout fanatik emisyon sa ki toujou ap swiv nou Refleksyon Plis, e espesyalman pou la fanmi Remy, men ou menm ki ap gen pou gade videyo a, benediksyon ap tonbe lakay ou. Ebyen dispoze w, dispoze kè w, dispoze kò w, espri w, e mete w nan yon pozisyon ki pwopis, ki agreyab pou nou kapab antre pwofondman nan lapriyè de Dye nou an ki se achitèk ki gen tout pouvwa. Mèsi. M ap mande w kapab dispoze lespri w, m ap mande w lache kè w, kote w ye a, kèlkeswa nan andwa ke w ye a, deja mete w disponib afen ke Lespri de Dye kapab touche w. Paske m konnen lè Lespri de Dye pase yon kote, gen bagay ki fèt. Gen gerizon, gen dlo nan je ki esiye, gen moun ki te kokobe l fè yo mache, gen moun ki te nan prizon, li mete yo lib an libète. Kounye a la menm, nou pral priye pou tout moun, men nou gon priyè espesyal pandan ke n ap priye, ki se Jumissa Remy, Sajil Remy, nan sa ki ap konfwonte swa nan kò fizik yo, swa spirityèlman. Nou pral mande Bondye atravè pwisans ke li lage nan nou, atravè otorite ke l ba nou pou nou kapab domine, ke Bondye sa a kapab sène fanmi sa a e sène tout moun e pèmèt ke yo kapab rete lakay Bondye. Nou pral priye ansanm nan lè sa a. M swete w deja dispoze w. Seigneur, Dieu d'amour, Dieu tout-puissant, Alpha et Oméga, le commencement et la fin, Lion de la tribu de Juda. Ou menm Senyè ki chanje les temps et les circonstances. Ou menm Senyè pawòl ou pa menm jan ak pawòl mwen, pa menm jan ak pawòl lòt moun. Ou menm Senyè lè w aji ebyen ou diferan de limanite. Nan minit sa Senyè men nou apwoche devan twòn beni ou, devan grandè w ki ensondab, devan tout otorite w, lefè ke ou di nan mitan nou w ap retire maladi, e ou di tout sa ki advèsè nou, yo se advèsè w. Ebyen nan lè sa Senyè, men kote mwen menm sèvitè w, frè Nelou, frè Wilkin, e tan dot sèvitè ki te dwe la, ki gen yon anpèchman kèlkonk, n ap mande w Senyè ou va kapab kache nou anba manto de gras ou. N ap mande w Senyè ke tout moun ki ap resevwa videyo sa a e ki pral tande pawòl ki ladan, ke Lespri w kapab an èv nan lavi yo. Ke Lespri w Senyè deja fè pwovizyon e pèmèt ke pawòl sa yo Senyè kapab travèse yo, kapab pote odon nan lavi yo. E nan moman sa Senyè, men nou leve Jimissa Remy, nou leve Senyè Sajil Remy, Piske nou konnen se ou menm ki se Dye ki konn fè kichòy e ki ap toujou fè l e ki konn fè de lenposib posib, ou menm ki konn fè Senyè lamè wouj fann, ou menm ki konn fè Jouden fann, ou menm Senyè ki konn fè miray de Jeriko ranvèse. San ke pa menm gon kout mas, san ke Senyè pa menm gon kout pèl ekskavatris. Men Senyè nan moman sa, nou reyalize w plis ke tout bagay sa yo. Ebyen kounya la menm Senyè, ou va kapab touche yo. Paske se ou menm ki se le gran medsen pa ekselans. Ou menm Senyè lè w pale tout letènite anvayi. Pwiske pawòl ou ansenye nou, li di pwisans ou, ebyen Senyè, ba nou pouvwa sou kèlkeswa otorite, sou kèlkeswa fòs ke edmi an genyen. Mwen deklare sou lavi Jimissa Remy, mwen deklare Senyè sou Osajin Remy, ke kounya la menm ke sa y ap konfwonte nan kò fizik yo, tan sur le plan spirituel, Ebyen ke li anatèm o non de Jezi de Nazarèt. E kounya la menm Senyè ke pwisans ou ke otorite w anvayi yo. Paske lè w yon kote Senyè ebyen pwisans demonyak, maladi, ebyen Senyè o fòs kap o pèmèt ki gen o amètim, ki gen Senyè chagren pa kapab reziste, ebyen kounya la menm Senyè nou releye pwisans ou, nou releye Senyè men pwisant ou sou lavi yo, nou releye Senyè gerizon divin ou sou lavi yo, nap mande w tanpri aji an favè yo Bondye, paske w se Bondye, paske w se Letènèl dèzame, non w pa chanje. Ebyen nan moman sa Senyè, nou pa priye w Pè Sen an kalite moun ki bon, men Senyè, nou reklame tout gras sa dans le nom précieux de ton Fils Jésus-Christ, à lui soit la puissance au siècle des siècles. Amen. Merci Seigneur. Byen. Mèsi pastè e pou priyè ke ou pote pou nou. E nou espere ke rezilta priyè sa ap tonbe nan mezon ou menm ki kwè. M pa vle yon moun panse ke non l site e ke priyè ap vin jwenn li e sa l ap tann nan ap fèt. Non. Ou bezwen prepare w pou resevwa l. Ou bezwen dispoze. Si w gen resipyan ki pa ko pwòp, netwaye yo pou lapli gerizon, benediksyon kapab tonbe lakay ou. Nou souvan di l, Letènèl, li pa fè, li pa mete gras sou kras. Ann pa fè pawòl sa tounen yon chanson, ann fè l tounen yon verite lakay ou. Donk se te yon plezi pou n te ansanm avèk ou. W ap rejwenn nou mardi si Dieu le veut nan lè pa w la, Refleksyon Plus ki ap fèt a 8 è. N ap gen anpil envite avèk nou pou menm sijè ou te konnen an. Se te yon plezi, a la pwochèn.